bagay nou ap jere. Nou mèt ann ale. Mwen pa gen kè pou sa menm. Non. Afè lanmou m te gen pou misye tout bagay fini nèt. M pa nan lanmou pou misye ankò menm. Misye fè m twòp. Hey, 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 hey. Oh, men misye. Mesye, ban m di nou yon ti pawòl. Ou konn kisa n ap fè? Mwen, m ap retounen. M gentan pale ansanm avè nou. Epi nan lè k rive sou misye, plat tèt misye. Epi m pral anlè kanpe la epi m ap tann repons nan men nou. Ey, ban m bon travay wi! Ban m bon travay. Talè mesye. Talè mesye, ann pale anvan mesye. Talè, talè mesye. Ou pa rekonèt mwen baz? Desann zam mwen baz. Talè, sa k gen di mesye, sa k gen? Oh. E patnè sa, patnè sa tèlman bon avè nou isi a men. Tèlman bon ansanm avè nou isi a men. Bon nou lòt bò a, m pale ansanm avè nou mesye. Sa k gen la mesye? Ah. Kote w te ye men? Non, ou konnen, m te retounen lòt bò a ankò, aprè sa m te wè mouvman yo pa bon mwen, m te sètoblije pou fè vini mesye. E sa fè m pa pase nan baz la ankò lòt bò a men. Wi, gras Bondye, kondisyon m la vin jis. M ap fè chimen yon lòt fason. Wè sa m di w la men. Men manzè cho la, nou p ap ka fè sèvis la non men. Bon, fò nou ta tann menm, fò nou ta wè kijan. Cheri, lè nou va rive nan baz la, konsa m ap fè kòb depi 200 goud la sou yo. Si nou pa ka pran nan baz la, nou pa wè si yo. Ou pa bezwen lonje men w non, pou si gen moun ki ta wè w pou yo pa konnen si e de sa nou ye, ou konprann sa m di w la? Ebyen men baz la, bat, bat pou ta, bat pou lè w ap vini pou pa ta vini, pou ta vini avèk manch ou sou ou, ou konprann sa m di w la? Bon, men m prepare pou sa, m prepare pou sa. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm, m pa vle si vagabon yo kanpe a nenpòt kote la pou yo wè m. E, paske ki bò ou rete pou m ka pran pay lakay ou? Non, m ap ba w nimewo telefòn mwen. W ap ban m nimewo telefòn ou? Mete l la pou mwen. Wi. E non. Wi, men. Bikina. Oh, Bikina, ok, mèsi. Mèsi, tande Bikina. Kilè w ap rele m? W ap rele m pita? Pita m ap rele w pou nou kapab fè enfòmasyon. Tande? Mesye prale. Si wè konsa yo wè m la. Sa k gen, men sa m fè yon travay nou kanpe n ap pale. Non, travay sa m p ap ka ede w ladan l non. Ou p ap ka ede m ladan l? Patnè sa yon bon patnè, patnè sa tèlman sèvi avè m isi a la. M pa konprann ki tenten sa w ap pale avè m non, non men. El di. Ou p ap ka ede m? Pa site non m. Ou rekonèt mwen? Se mwen cheri, se mwen. Ou wè kouman ou lage m nan lari a? Cheri, pou tande sa cheri, m nan pale pito cheri, ou pa t sipoze fè sa konsa bebe. Ah, e sa w fè? E sa w fè? Pa gen pwoblèm ansanm avè m tande. Mèsi tande, mèsi. Pa gen pwoblèm ansanm avè nou. M gen pou m fè pitit mwen an. N ap gentan pale tande ti mesye. Nou ka antann nou la. Pa di m cheri. Ou wè si w te renmen m, ou pa t ap lage m nan lari a tou gwo vant. Gad gwosè vant mwen. M pa ka manje, m ap dòmi nan lari. Talè cheri. Tout sa yo ou k fè m sa. Men poukisa ou pa t chache mande sè m nan ba pou mwen epi m t ap di cheri. Fò w wè ke e pa menm moun ankò. Fò w wè Bondye chanje lavi m. Ou kwè m pa gen cheve nan tèt mwen ankò. Ki bagay Bondye sa w ap pale m la? Ou wè kounya la, pa pale m de afè de sè. Bebe cheri, n ap gentan pale. Ou gen de desizyon. E ant ou okipe pitit ou a, ou konn kisa w ap fè ansanm avè l. Bebe, m pran desizyon pa pise pèsòn ankò. M ap pran ni madanm mwen oki m ap pran ni pitit mwen. E m pwomèt ou ke m ap marye ansanm avè w. M te pwomèt ou m ap marye ansanm avè w lè a m te nan lari a. Sa pa gentan fèt. Ou mèt kwè m cheri m ap marye ansanm avè w. Ou wè tou kounya bagay maryaj ou ap pale ansanm avè m lan la? Ou wè kounya la? M ap kite w konpa tout bagay maryaj ou a, epi degaje w konn kouman w ap jere pitit ou a, epi that's it. Bebe, cheri! Jodi a m pa nan tenten non, ou konn sa k pral pase la. M gen yon ti fi, yon ti madmwazèl ki rele Chaboulay. Chaboulay! An, ou rekonèt li. Chaboulay. M ap rele Chaboulay, m ap voye nan baz bò katye ankò. Manzè ap ba w sèvis vre wi. L ap ba w sèvis, li konn kiyès li ye. Cheri, pa rete. Alo? Wi, Chaboulay. Yeah, se GY. Kote w ye la menm? Ah, ok, ok, cheri. M bezwen w la a, men. M gon mouvman pou ou, tande sa m di w la. Degaje w, degaje w. M bezwen pou w al kontwole yon bagay pou mwen. Fè rapid rive kote m la. Tande sa m di w la? Ok, cheri. Ya. Wè, wè, tchaboulay. Pa gen mank. Se sa m di w la, pa gen mank, cheri. Pa gen mank. M deja di w moun sa bon sèvis, m konn ki moun li ye. Chita non, pran chèz, chita non. E, nou konnen la, m pa fin rete. Sa vle di, nou toujou vin la, men nou pa t konnen, nou pa t ko janm konnen kisa ki konn fèt la. Sa k konn fèt la, depi w wè moun nan, ou arete l, la nou fèmen. Se sa m di w la. Mwen pral vire. Sonje m di nou depi nan lokal Total la, pa al sou moun nan nou toulede nan yon sèl fwa. Youn ale, apre sa lòt la ale. Ok? Sa w di sa? E, mwen gen randevou. Se m di w konsa, mwen pale avèk patnè a pou ap fè bagay materyèl yo, zam yo. Mwen al kot misye. Nenpòt sa k gen, n a rele m, ok? Non, pa gen pwoblèm, n ap rele w. Patwon, m ka poze yon kesyon men? M ap tande w, wi. Lòt nèg yo, kilè w ap vin avè yo? A tout materyèl yo. Trankil. Non, Makati te gentan pale avè m. N ap jere tout bagay. Ok, pa gen. Ok. Sa k gen la, Tchaboulay? Sa k gen la, baz? Ou fre? Bonjou. Gade, sa w konnen k gen la? Konn depi semèn pase a, m avè w sou pòs jodi a, e jou pou dèt mwen la. M ap voye w nan baz Kak Makati a devan. Ou konnen li kidnape mennaj mwen depi avansyè. Oh, sa w di m la? Amanzi, Amanzi. E sa m di w la? M ap voye w nan baz la. M konnen sa yon ti bagay ou ka fè, pap pap. E sa k fè w wè nou? Depi w rive nan baz la ou jwenn Makati gade pa jwe avè pèsòn. Gade, m ap blake zam nan sou li baz. Ou sa m di w la cheri? Priye pou mwen. M ap ba w mòs sa, ou konnen sa e vi m li ye. Bon bagay konsa l ye. Se sa m ap di w la, repos kounya a. Che, m vle m pa di nou sa. Ou konnen ti demwazèl la, depi yè a menm, li avè yon sèl rad sou li. Oh, sèl rad? Ma rele manzèl anndan bal sa pou l ka fè chanjman an. Fè chanjman an, ok? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou ale, ou sot di M ap jere sa, m ap jere sa, m ap jere sa. Mete m fè jwenn non pa. Voye rad la ba li pou m tounen fè l. Amandia! Kòman sa m ye a? Men rad pou mete. Fè vit. Epi ou pral sou sèvis wi. Fè rapid. M pral anvan w men. Ki tenten w ap pale la men? Kòman tenten an? Monchè, pase nou men. M pral anvan w konnen materyèl lan bon men. Ah bon, bon sa va ye wi men. Ay pa fèt pou sa non. Men wi, otomat, m pral al anvan. Ou poko prè toujou? Kòman w anmègde m konsa? Talè w konnen, fè rapid. La pa gen koze non. La pa gen, andedan baz total pa gen koze. Sistèm sa, sa w di a se sa, sa m di a se sa. Non, bon sistèm pa renmen sistèm mwen. Oh, enben w ap pale de li menm. Bonswa cheri. Sa fèt la menm? Ki kote ou rete bò isi a? E vre? Men kòman ou rele cheri? Chawoulay? Non pa m se Makati. Bon, sa vle di Chawoulay pa lòt an ki fè m rele w la. Makati. Renmen w. Mwen ta renmen w gen yon nan men m. E vre Chawoulay, epi kisa w di cheri? Oh, wi, sa m bezwen, w bezwen, se se vre. Sa kòman m bezwen ti bèl fanm yo di. Oh! Papa! Sa k gen la, sa k gen la? Tchaboulay. M renmen w cheri. Sa k gen? Sa k gen? Pral ban m Amandia. Oh!